Ki nouvèl pwojè nou genyen la pou moman la mesye? Nan moman konfinman sa a, men nou jis oblije lage yon bagay jis pou jere fanatik yo annatandan, paske ou konnen yo pase plis tan andan kay kounye a, se le moman sa a menm yo bezwen bagay ki pou retire strès lakay yo, sitou nan moman an pa gen foutbòl, pa gen baskèt, pa gen anyen, men se ti bagay sa yo jis pou n lage, de fason aske pou fanatik la kapab enjoy yo plis frè m. M wè gen anpil nan nou menm ki parese mesye, gen nèg ki pa bay yo a 100 pou 100 non nan bagay la mesye. Fin pale. Fò nou kite parese a menm. Fòk nèg yo fon vyolans sou tèt yo, si nèg yo pa fon vyolans sou tèt yo, nou pap janm ka rezoud anyen. La mesye, vrèman solisyon an se ret lakay ou, ret lakay tout moun. Epi aprè nou pale pawòl nou, nèg pa ekri sou gwoup lan. Mwen m ekri, m pa konn pou lòt nèg yo, mwen menm m toujou ekri, m pa konn pou nou menm mesye. Dèfwa la m ekri la men prèske semèn koule, pyès moun pa reponn sof mesaje a ki konn reponn mesaj yo. Nou pote anpil neglijans nan sans sa mesye. E pa ekri m pa ekri nan gwoup la non men. So lè m ekri, on lè Williman reponn, on lè Dialen reponn, mesaje konsa tou. E pa ekri m pa ekri mesye. An palan de sa mesye, m pral pipi men. M gon pipi la. M pa gen pipi men. Vali se genlè pete wi li menm. Tèt chaje, jan m di nou an mesye, fòk nou travay mesye. Se sa li ye. Fòk nou travay bagay sa yo menm. Se pa janm pa konsa non papa. Se kòmsi se nan yon pipi manman misye te fèt wi papa. Chaje. Serye. Nou swete ke vrèman tout neglijans yo vrèman te rezoud mesye. Nou pa pote neglijans ankò vrèman nan gwoup la. N ap travay sou sa men se sa k fè m di nèg yo dwe fè yon vyolans sou tèt yo paske kèlkeswa sa ke w ap fè nan lavi an ou dwe sakrifye w pou li. M te kite telefòn mwen la wi mesye m pa wè non. Poukisa n pran l? Pou timoun piti oubyen kòman? Antre nou la ou t ap jwenn li la menm. Telefòn pa ka pèdi la. Mouche frape pòch ou, manyen pòch ou byen oubyen tounen nan banyo a menm. Al gade, al gade. Telefòn la monchè, nou pa ka zanmi lontan monchè. Nou zanmi twò lontan monchè. Si m di w m kite telefòn nan la, pa diskite avè m, e la m kite l, m leve pran l. Si w kite l la, ou ta dwe wè l la, ou ta dwe wè l la. Konsèy m ba w, konsèy m ba w zanmi m, ou mèt retounen al gade kote ke w sot pipi a frè m, epi pou gade sou wè. Pa fè sa, pa fè sa. Yè mesye, m al pase yon tès nan mitan nou an, m konn kiyès ki pran telefòn nan, ou konprann? Degaje w frè m, m konn se nèg Latibonit li ye, fè sa w ap fè a frè m. Ah, mesye pa konn gen bagay sa nan mitan nou la non papa, si nèg la gen telefòn li la li kite l la, li dwe vin jwenn li la mesye. M panse ke si telefòn nan te la, nou te sipoze jwenn li, pa gen moun ki gen mèt defo sa nan nou menm la. M pa ret kwè misye kite telefòn nan la tou. Si l te kite l la, l ta dwe sipoze jwenn li la apre nou men. Telefòn pa ka pèdi la. M pa wè telefòn la men. Yeah, mesye, men telefòn nan ap sone nan Kote telefòn ap sone a la men?